Men gen de kote w tonbe fò w gen yon moun ki pou ede w. Sètèn fwa moun ou konnen k te ka ede w la, se li k lage w nan lari. Paske gen moun la, l al di madanm li sa, sa w tande a, madanm nan chak grenn moun li jwenn li fè pou li. Madanm nan te yon fanm ki te gen tèt. Li di si mari m ka denonse sa, si l pran kouraj, m ap ede l. Paske Satan gentan mete l prizonye. E premye pa l fè a, se pa vè konfesyon. Epi madanm nan di, m ap ede w. Epi, dam nan, yon pwochen jou, dam nan vini nan sèvis, l ap tann pastè a, epi li kare l, dayè l awogan, li pye l sou kou pastè a. Aprè sa, dam nan la, l ap veye l, madan pastè a la, l ap veye l. Epi, lè tout legliz fin lage, l ap fè yon ti kach-kouch pou l pale a pastè a. Madanm nan di, Oke, jodi a pa gen pwoblèm. Nan non mwen di w konsa, pastè a di li li kouche avè w, oke? Egal apre jodi a, ou pa bezwen vin la ankò. Si se pou sa, nou gentan regle sa. Mwen menm a pastè, nou regle sa, apre jodi a, ou pa bezwen vin la, manman sesi. Pastè a resi jwenn yon moun ki ede l rache grenn klou a. Li rache grenn klou a. Konfesyon pote delivrans. Tout pandan la parole de Dieu dit, celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Moun k ap kache peche, ou pa fè yon pa kita, yon pa nago. Men si w dezavwe l, si w avwe yo, an menm tan w kite l. Èske w la? Paske kite m di w, se youn nan pouvwa konfesyon ba w. Depi w ka denonse yon peche, sèke w gen pouvwa sou li. Men tou pandan w pa ka konfese l, sèke peche ap domine w. Èske legliz tande sa m ap di a la? Peche, se avèk li Satan itilize pou l detwi nou, pou l detwi legliz. Peche detwi fanmi. Peche detwi legliz. Peche detwi peyi, gade, gade, gade eta peyi nou. La parole de Dieu dit la justice élève une nation, mais le péché est la honte. Lè w ap viv nan peche, ou viv nan la honte. A mwen ke ou ta yon sanwont. E kòm de fèt gen pakèt moun ki sanwont. Lè ou fin peche se lè a yo bezwen vin adore. Amen. Amen. Lè yo fin peche se lè yo gon chan espesyal. Lè yo fin peche se lè yo di ede m di beni swa Letènèl. On ne se moque pas de Dieu. Peche se yon wont li ye. Se sa k fè tou pandan w se kretyen fò w lite, goumen. Tout sont péchés et sont privés de la gloire de Dieu. Mais la justice de Dieu permet que grâce au sang versé à la croix, nou pa ka viv nan peche. Nou pa ka renmen peche. E jodi a, on n'en parle presque pas. Comme si péché n'existe pas. On n'en parle pas. Peche separe nou de Dye. Ezayi 59, 2, li di nou, E si vos péchés sont rouges, non, ce sont vos péchés qui, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni ses oreilles trop dures pour entendre, mais ce sont vos péchés qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Tout pandan ou pran plezi w nan peche, ou met ou lwen Bondye. Se paske Bondye te rayi peche menm ki fè l voye Jezi vin mouri pou ban nou pouvwa sou peche. Èske legliz avè m la? Pou ban nou pou, kounye a se nou k ka venk peche, men se pa peche. Jezi pa t vin mouri pou peche venk nou. Jezi te mouri pou n ka gen pouvwa pou nou venk. Venk peche. Le voleur ne vient que pour dérober et pour détruire. Amen. Le voleur ne vient que pour dérober et pour détruire. Jodi a, Satan itilize dyab li yo, espri mechan li yo, ki pou devore nanm moun, ki pou devore legliz. E nou ne nan yon peyi kote dyab fè sa l vle. Espri fè sa l vle. Malerezman, gon Yon predikatè dènyèman k al Ayiti, genlè l pa konn sa k rele Ayiti a. Paske l pa rekonèt, kòmsi l pa rekonèt sa dyab ap fè anndan peyi sa. Au plus haut niveau. E se youn nan rezon ki fè peyi sa li revòlte Bondye. Se pa paske lòt peyi pa peche, men kite m di w depi se dyab ou ouvè lestomak ou bay, ou mèt di w nan gè ak Bondye. Bondye pa tolere dyab. Bondye pa tolere espri mechan. Jodi a nou nan yon peyi, peyi pa nou an, mezanmi se tout bagay fèt ak demon. M ta renmen konnen si gen yon nèg an Ayiti k minis ki pa nan dyab. Se pou yo reponn mwen, dayè m pral voye mesaj sa sou WhatsApp, y a pral tande l. Se pou yo di m. E si yo pa nan dyab, kwè m si w vle, y ap manje yo. Youn ap manje lòt. Se sa fè gen yon endistri di dyab k ap fonksyone an Ayiti a tou lè nivo. Tout moun bezwen dyab pou yo fonksyone. Vòlè a bezwen dyab pou lè l fin vòlè pou l disparèt. Komèsan an bezwen pwen pou l met nan komès li pou moun pa rale kòb li pou l ka vann. Depite a, senatè a, dayè yo tèlman aji mal tou. Moun ki pou pa ta pè dyab se moun k ap fè byen. Men depi w wè moun nan ap fè mal ou mèt konnen frè m li konte sou dyab. Se sa k fè yo la. Men pa okipe w. E jodi a endistri dyab la tèlman fonksyone an Ayiti. Mèt tande nèg la pran pòz entèlektyèl li ete sesi se lòt bò. Anben gon jèn timoun la pou wè al mete kite l al travay nan bank nan yon leta pou wè. Si w kwè li pa pran zonbi l si l pa konvèti tout bon. An Ayiti ou pa ka neutre. Se oubyen w nan, m pa di w pwotestan, se oubyen w nan Bondye tout bon oubyen w nan dyab tout bon. Men kite m di w, lè w nan dyab yo ka, gon ti dyab ki ka, gon gwo dyab ki ka jwenn bout ou. Men lè w nan Bondye pa gen moun ki pou jwenn bout ou. Bondye beni w aswè a. E se sa k fè se li, se Dye enkoni sa a ke Pòl te di a Atèn yo que vous ne connaissez pas, ce Dieu que vous révérez sans le connaître. Et c'est ce Dieu-là, le plus souvent nou anndan legliz nou pa menm konnen. Nou pa menm konn ki pwisans ki gen nan li. Nou pa menm konnen ki sa l vle nou fè e ki sa l pa vle nou fè. Sa vle di nou pa konn Bondye sa a. E m ta renmen w fè yon efò pou w rive konn Bondye sa a. E se lè w konn Bondye sa a w ap viv nan lapè vre. Pa gen kè sote. Ou pa pè se bon moun. Ou pa pè lame monte moun. Ou pa pè zonbi y ap voye zonbi sou moun, se pa sou ou. Ou pa pè ekspedisyon moun. Nanpwen bagay moun konn fè. Kounye a, bon, Ayiti, prèske tout timoun konn kijan pou l fè, pou l tann yon pèlen pou ou. Pou l pran, pou l voye batank lan sou ou. Gon bann maladi, se pa maladi nòmal yo ye. Ou al kay doktè, doktè pa wè sa w genyen, men ou menm w ap soufri. Yo fè sa anpil nan peyi sa a kote m soti a. Men pa sèl peyi sa a, peyi sa a pa bon vre, men se toupatou se l'industrie du diable k ap fonksyone. Les grands, ils s'entretuent, ils s'entredéchirent. Et puis maintenant le vaudou, le diable. E prèske si w vle, tout pandan se pa Jezi ki vin fè yon bagay pou netwaye peyi sa a, se tande l ap tande sot nan sa l ye a. Paske pa gen moun ki ka grandi dans la peur. Gen moun la ki te ka fè yon bèl biznis nan peyi l. Men, li oblije kite peyi a. Paske, y ap voye zonbi sou li. Y ap tann poud pou li. Lòt machann ap voye lajan monte ba li. Sa w tande a, se pwoblèm. Ki peyi ka ka fonksyone dans la paix? Ou gen jèn timoun nan, l al etidye, li fè etid li, li fè klas li, etsetera. Kan l jwenn yon ti djòb, sa w tande a? Baton. Peche, dyab la, li yon endistri k ap detwi nanm. E se sa k fè nou zòt kretyen, nou pa kapab peye le luxe pou nou pa rete nan liy pa Bondye a. Paske kwè m si w vle, si w pa nan liy pa Bondye a, ou tankou yon ti poul k ap mache byen lwen epi malfini ap vole toutotou w. Se kan w pran w konnen. Mande sa k ap pase jodi a nan mond sa a. Toupatou se kri, toupatou se rèl, toupatou se vye maladi, vye espri ap voye sou nou. E nou fè kòmsi nou pa konn sa, pa e pwotestan nou ye. Yo pa, yo di nou sa yo pa menm egziste. E poutan n ap viv yo chak jou. Pitit nou ap mouri, pitit nou ap gaspiye, moun ap fou, moun ap pran lari. Poukisa? Paske nou abandone vrè Dye a. Abandone Bondye pa vle di depi w vin legliz, ou ak Bondye. Ou te gen dwa vin legliz, Satan pa gen pwoblèm pou w vin legliz. Men èske w ap fè zèv li? Èske w ap fè sa l mande w pou fè? Peche se yon wont. Peche se yon ensilt pou lafwa de Kris. E se sa k fè la pawòl de Dye di nou nan Ebre chapitre 12 vèsè 14, Sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Pèsòn, kèlkeswa non w pote a. Sanctifiez-vous, séparez-vous, sortez du milieu d'eux. Pas de relation entre lumière et ténèbres. E jodi a, kisa nou fè? Ni limyè, ni tenèb, fè yon sèl. Pa gen relasyon antre Bondye avèk demon. Demon avèk Bondye yon sèl. Jodi a gen nèg ki pa pè, pa krent. Li masonlòj. Li sèvi ak de men, de espri. Ayayay. Si n konn sa k ap pase. Jodi a, kesyon mason, fran masonri a se yon relijyon li ye an Ayiti. Mwen t wè jenn gason an pa okipe w. Masonlòj. Paske li di w si l pa nan masonlòj la y ap manje l. Y ap manje l. Entèpele espri. Yo vin pi mechan. Tout lit ou tande la, se masonlòj k ap goumen ak youn ak lòt. Majisyen, wangatè, youn ap touye lòt. Youn ap detwi lòt. E jodi a wangatè yo rantre menm anndan legliz. Pou yo detwi moun. Pou yo frape. Avantyè m te tande temwayaj yon mesye sou WhatsApp k ap, yon pastè. Sa lòt yon lòt menm parèy li ki voye l pou l al mouri. E avan l mouri a pou l di bon ou pran m vre. Li menm wi k ap pale. Li di m pa t ap veye. L al la foure tèt avan l al foure tèt li anba yon tren e l di ki moun ki pouse l al fè l. Li di l pral fè l. E l voye yon mesaj. M kwè se Kanada l ye. Yon lòt ki voye l al touye tèt li. Mwen bagay m ta renmen konn frèm konsa se kilè pou Jezi vini poul retire fatra anndan legliz twòp fatra twòp fatra twòp dezòd twòp dezòd legliz la afebli legliz la detwi legliz la vilipande pa gen moun kap veye satan pran le desi ou menm kap siveye ou menm kap goumen kontinye goumen paske Jezi te gentan prevwa son fèb rès si Letènèl pat konsève yon fèb rès nou ta tankou Sodòm e Gomò. Men erezman, Bondye gen moun toujou. Menm si w pa wè yo, yo la toujou. Yo soufri, yo anba po, ou p ap wè yo. Yo pa opilan. Le pli souvan, yo pa gen gwo lajan. Men pa okipe w. Bondye konnen yo. Ou menm, si w se sèvitè e sèvant Bondye, pa dekouraje. Bondye konnen w, tande. La kote w ye, pran kouraj ou a de men. Gen yon lè, Jezi pral met bouk yo apa, li pral met brebi yo apa. Mwen menm nan tout plezi m bezwen konnen lè Jezi vini se pou se pou nou wè dayè avantyè m tap di sa m ta ka konprann kòman donk sonje sa m te di w avantyè mwen di w sa si Jezi vin la e lè l vin la ou pa ta ale wap pran chaplèt pou w pa chape ou pa chape paske depi jou legliz depi jou wap tande mesaj depi jou w pral nan revèy. Li bon, yo konn di sa antre nan dwat li sot nan goch li pa menm antre menm. Menm moun nan, menm awogans nan, menm mechan an, epi youn ap gad sou lòt. Lè ou wè la route du salut c'est une route singulier, singulière. Se yon wout, dayè yo di konsa le chemin du salut c'est un chemin solitaire, difficile et ténébreux. Ou pa gen asosye nan wout sa a. Si ou dwe ale sèl toujou w ap swiv li. Si w ap gad sou moun, ou p ap ka fè levanjil. Si w ap gad sou sa moun ap fè pou w ap swiv moun. Se sa k fè la parole de Dieu dit les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Gen de moun ki pa fouti ka zanmi w. Yo mèt di w frekan, moun sa pa ka zanmi w. Ou se yon moun ki p ap chache Bondye, ou se sèvant Bondye, moun nan pa sou Bondye ou menm li kòkòt ak ou. Non monchè. Pa fè move zanmi. E jodi a move zanmi yo tout legliz yo chaje a moun ki pa sou Bondye. Chache moun ki sou Bondye, kole sou yo. Lespri ki sou yo a, si yo gen Sentespri la vin sou ou tou. Fò w te sou moun ki sou lapriyè. Pa fè zanmi ak moun k ap pral legliz an reta. Fè zanmi avèk moun ki pral legliz, ki pran travay Bondye o serye. Se yo pou chache. Pa fè zanmi ak fi k ap twonpe mari l, l ap fè w twonpe mari pa w tou. Pa fè zanmi ak vakabon, l ap fè w vakabon tou. Oh. Pa fè zanmi avèk yo. Rale kò w sou yo. Sètèn fwa, lè yo a bò goch, ou menm ou bò dwat. Yo mèt di w frekan, men w frekan, paske w gen nanm ou vle sove. Les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Gen moun ki pa fouti ka zanmi w. E gen moun ki pa dwe menm zanmi pitit ou. Avan pitit ou vin gon zanmi, fò w wè kiyès ki zanmi l lan. Kiyès ki zanmi l lan? Gen de timoun ki vin lakay ou wè sa pa gen manman l, pa gen papa. Oh, papa l e pastè wi, manman ki pastè? Sa m wè a gen papa, li gen papa menm? E poutan se pastè wi papa l. Li kale de bò tèt li nan kay la. Li fè tout sa l vle ak kò l. Papa l la, kòman se jèn li ye. E Ado, si se pitit ou bezwen pou w di se a pitit pastè pou w di pou l marye, wa gentan si ou pap kouri. Wa pitit ou ap marye a pitit pastè, si pitit pastè a li leve nan edikasyon kretyèn. Men se pa de pitit pastè se vakabon yo ye. Vakabon, kouche fi, nou pa, se pou sa, si ou pou sa, tout moun ta renmen yon pitit Eli, Eli le grand sacrificateur. Pitit Eli, tout manman ta swete pitit yo ta renmen avèk pitit Eli, Eli se chèf vilaj la, nèspa? Men kiyès yo ye, yo kouche fi nan mitan legliz la. Ti vakabon ki gen madichon Bondye sou yo. Ou wè, ou wè yon paran ki te pèdi je kwa san Dye, li te pa kite pitit fi l te marye ak youn nan vakabon yo. Enben, lè yo te, lè l mouri, tifi sa t ansent. Epi pandan nouvèl lanmò a vini, l fè klanmsi. Li jwenn lanmò gras a pitit pastè sa a ki pa t respekte Bondye. Jodi a, pa chache moun paske l se pastè, paske l se evanjelis. Chache moun paske l ap chache Bondye. Se pa tit ki fè moun moun jodi a. Pa kite moun kraponnen w. Pa kite moun pran kraponnen w tande. Se ak je w pou wè tande. Se devan je yo separe pèch. Sa je w ba w la se li w pran. Obsève. Ankete. Paske mond lan pyeje. Legliz la pa la. Aswè a mesaj la pa cho, nèspa? Mesaj slow. Se pa yèswa, yèswa la te pran dife, nèspa? Aswè a se slow. Bondye vle pale avèk konsyans ou. Ou pa fè egare. Paske de bagay nèg ap di, de bagay nèg ap anseye, de konpòteman ou wè. Dayè mwen menm mwen di w sa, gen de moun ou sot sou li ou di kiyès sa, ou sa madan pastè a. Kisa madan pastè a? Mezanmi! Gen de madan pastè ou tonbe sou li monchè, pito w tonbe sou Èzili Freda. Oh! Ki egzanp moun sa ye? E se sa k fè yo koupe mesaj nan bouch ou bann pastè. Yo pa fouti preche paske yo oblije preche selon madanm yo. Pou madanm nan pa fache, pou madanm nan pa bay anbago. Paske si w denonse le mal, si w denonse awogans, si w denonse Èzili Freda, Dantò, madanm nan fè sa l vle ak kò l. Dayè pastè a oblije preche w levanjil selon li menm, li fè sesi, li koupe cheve l jan l vle, li fè ipi l jan l vle, li fè mezanmi madan pastè wi, epi fo cheve li jan l vle, yo di w sa yo pa pwoblèm. E konnen w pa konnen, si w te konnen w ta chanje, paske chak swa w ap pase men sou fo cheve, kounye a w pa ka denonse l. Men pitit ou la. De bò kale, anlè a moute. Epi se pitit ou k ap jwe kibòd, epi sa w tande a, tout timoun oblije swiv ou, pitit ou a sa w ka di yo. Si pou ta preche, fò w ta di pitit ou al fè cheve l byen. Si w pa, e sa k fè yo di w si w pa ka dirije fanmi w, ou pa ka vin dirije legliz. Ou pa gen dwa sou pitit ou a ki gen 14 an, ou pa ka di l anyen. Madanm ki dèyè do w chak swa. Li pa pè pran bout kanson sot nan lari, tout kò l deyò tankou Batcheba. Li pa pè met tout kò l deyò tankou Batcheba. Epi aprè sa w ap vin pran pòz ki legliz w ale, se sa k fè tou kabrit gade je mèt kay anvan l pare lapli. Mwen m ta mache nan yon legliz pou m ta wè se sa ki devan figi m, m vire do m mwen menm. Men kòm erezman yo p ap janm jwenn mwen mwen menm. Paske Jezi di yon avèg pa ka kondwi yon avèg. Tou de pral tonbe nan menm twou. M ta kite avèg mennen m sou ki pretèks? Sou ki pretèks? Labib pale w kijan pou w abiye desamman. Labib di w konsa, si w mete yon bann tenten sou w, si w ap atire yon seri de malè sou ou. Labib di w fò w pridan. Labib di w fò w senp. O, o, ou pa senp, ou pa pridan, epi m pral ba w mennen premye pre leson an, Jezi plera. Jezi pa ta ka pa plera vre. Pa kite avèg mennen w. Si moun ki kanpe devan w lan se yon monitè l ye, lavi l pa yon egzanp pou ou, retire kò w devan l. Ou pa ka kite yon nèg ki se monitè lekòl dominikal epi se yon vakabon w konnen l ye, ou kite l ap vin li bib devan w, sa l ap aprann ou? Vye espri bourik la k sou li a, vye espri sa pral sou ou tou wi. Moun pa ka ba w sa l pa genyen non. Se sa l genyen pou l ba w. Si lespri sou pastè w la se yon espri vakabon, pi fò fidèl ap legliz la vakabon wi. Si lespri sou ou a se yon espri adiltè, pi fò moun legliz ou ap adiltè wi. Si lespri sou ou a ou gen 2 madanm, dyak yo tou ap gen 2 wi. Ou pa pwason pa vin antre nan nas. Si levanjil pat fèt pou ou, pa vin foure tèt ou, e pa sa ou pral jije pi rèd. Ou di a gen twòp sanwont anndan legliz. Se pa menm moun ki pou di yo anyen, sèlman yo fè tout bagay vay ke vay. Yo fè sèvis, ki sèvis? Ofri sèvis bay Bondye. Ki Bondye? Si w pa ka konfòme w, e se sa k fè w wè m di w sa avantyè, m te di w sa, m te fòmèl sou sa. M pa ta ka vin nan yon legliz pou m vin preche, epi pou yon jèn gason fè m ap adore, m fin adore, epi kan legliz pral preche, kan sèvis pral preche, epi w leve w, ou sote tout moun, w al pale deyò. Èske sa vle di mesaj pa fèt pou ou? Levanjil pa fèt pou ou? Ou vin fè m danse, aprè sa w vire do w ale, ou fin fè m.